Kòman nou ye? Jodi a m vin montre nou ti jaden mwen, ti pyebwa mwen nan lakou lakay mwen. Nou konnen. Bon mwen, kote m ta kòmanse la? Ok. M gen papay. Sa se papay. Nou ka wè. Sa se kokoye. Sa se yon ti kokoye damyen. Li apèn gen 2 zan depi l plante. Li still menm jan an. And m genyen sa se kachiman, sa se kachiman, ti kachiman kanèl lan. Nou konnen ni. Ti pye a pa twò wo. Se Ayiti nou soti a plant sa. Epi m genyen sa. Nou konn sa sa ye. Kon si w ap gade fèy sa, w ap wè se simen kontra. Gade byen pou nou wè. Sa se simen kontra. Wè valè l te ye la, li te tèlman twòp. Donk, m oblije koupe anba, m kite l seche, apre sa pou m, paske nou pa ka use tout on sèl kou. Se petèt lè moun mande nou, nou bay moun un peu. Sa se, depi nou wè sa nou gentan konn sa l ye, e avèk tout fwi a ladan ni, nou wè. Nou wè? Sa se pwa kongo. Sa se rakèt. Oh, sitwonèl mwen an mouri. Oh my God. Wè, sitwonèl mwen an mouri. Sa e te sitwonèl ki te anpil konsa. M pa konnen pou yon rezon, pou yon lòt, li seche. M pa konnen si l ap retounen grandi ankò. M pa konnen, m ta swete l grandi. Paske l te byen bon nan ti labouyi mwen, lè m ap fè ti labouyi m. Sa se kowosòl. An nou wè li. Li pa gen kowosòl ladan ni. Men nou ka wè li, nou ka wè fèy yo. Sa se kowosòl. And tout sa se pwa kongo toujou. Pwa kongo. Pwa kongo. Sa yo se pwa kongo. Pwa kongo. Mon lòt ti pye kokoye damyen ankò, m genyen. E pi, kisa ankò m gen la ankò? M ta montre nou. Oh, m gen yon. Oh, sa se sitwon. Sa se sitwon. Li poko gen sitwon ladan. E pi sa se mango. M reyèlman pa konn ki mango mango sa ye. M pa konn non mango sa, paske m pa konnen, m pa konn non mango sa, m pa kache di nou. Nou wè valè mango li gentan gen ladan li, men anpil ladan yo, rakoun fin jete mango yo atè, n ap gade wè. Rakoun fin jete yo, men yo still gen mango. Wè, mango yo tout atè, wè. Sa se mango, l ap fè mango la, l ap gen bon ti mango ladan, nou wè. Ok. Sa se ti jaden mwen nan lakou lakay mwen. M t ap pataje avèk nou. Nou wè. Se tout sa. M te genyen, oh, sa se yon ti pye mango, sa se yon ti pye mango blan. Sa se yon ti pye mango blan ki soti Ayiti, li fèk ap vini la, li fèk ap grandi la. Donk, m ap teke li la pou mwen, pou m wè si la rete. E pi se tou. Apre sa, sa yo se flè ki gen lòt bò a. Se tou. Ok. Te jis ap pataje lakou a avè nou. Mèsi paske ou branche sou chanèl Remèd Lakay. Pa bliye ankò, share, like, epi abòne paj la. Mwen renmen nou tout. Bye bye.